Bonswa tout moun ki pral gade videyo sa, non pa m se Ti Gawo Lajan depi lakou Brezil. Ou sou chanèl ki rele Gwo Koze Pwomo, Gwo Koze Pwomo. Sa vle di se yon chanèl ki pote tout enfòmasyon k ap pase nan lakou Brezil ak yon pil ti aktyalite k ap fèt pase an Ayiti tou. Bon, pou n kòmanse, n ap di w abòne avèk chanèl YouTube ki rele Gwo Koze Pwomo a. Ay se Ti Gawo Lajan k ap pote tout sa k ap pase nan mond lan rele sa pou nou. Epi, gen yon zanmi ki ekri m nan kòmantè nan videyo ke m te fè semèn pase a. Misye di m, kisa ki fè yo pa pran moun nan travay Brezil prèske Ayisyen? Bon, anvan m ba nou enfòmasyon sa, m ta vle nou pou n abòne avèk chanèl la, mezanmi, abòne ak chanèl la, pataje l ak tout zanmi w ke w genyen pou n ede l avanse, ede chanèl la avanse silvouplè. Paske m mande nou sèvis sa, m pa mande nou lajan, se sèl sa ki ka ede m pou chanèl la ka avanse, pou plis moun ka wè videyo ke m ap fè yo. Bon, pou premye kesyon ki se, kisa k fè yo pa pran anpil Ayisyen nan travay ankò? Bon, n ap pati. Lè afè wout Etazini pou moun al wout Meksik la, sa vle di Ayisyen te kòmanse, te gen anpil Ayisyen apati de 2016, 2015 a 2016, Ayisyen te kòmanse ap kite travay pou pran wout Etazini. Bon, lè yo pale de wout Etazini, gen moun ki konn bay istwa sa trè byen. Lè te gen yon konpayi ki te gen 30 Ayisyen, 50 Ayisyen k ap travay, paske yo te renmen Ayisyen anpil nan Brezil. Paske Ayisyen kote l rive, depi w wè nèg la kite madanm li Ayiti, kay pou l peye, li pa bezwen konnen se travay l ap travay, paske yo di w san Desalin nan sou li, nèg sa yo se travayè yo, y ap travay, paske Brezilyen yo te vin tèlman renmen travay avèk Grenadyen yo. Paske lè yo di nwa gen fòs la, sa vle di nou enterese, yo pa konnen ki mizè, yo pa konn, paske Ayisyen lè l vini konn poukisa l ap travay. Konprann? Blan mèt ap kalbende, li menm l ap frape, l ap travay. Ti Gawo Lajan k ap pote enfòmasyon sa yo pou nou wi mesye. Bon, pou n antre nan dosye a pi fon, se wout Meksik fin ouvri de Brezil, Pewou, pou antre Ekwatè, Ekwatè, pou antre Kolonbi, Kolonbi. Donk konnen tout trajè sa yo. Ayisyen kòmanse premye, gen Ayisyen, gen Ayisyen ki kòmanse rive Etazini, sa w tande a, tout Ayisyen ki te nan konpayi sa yo, tout bezwen ale on sèl kou. Epi lwa Brezil nan travay, lè w soti fòk yo ba w on kòb dedomajman. Kote konpayi sa, lè yo fin voye tout moun sa, son konpayi gen 30 moun, yo voye 30 moun ale pou yo dedomaje l, pou yo ba l ti kòb li. Enben y ap kraze konpayi, yo pa vle voye ale. Kounye a la, yo kòmanse fè dezòd, goumen nan konpayi. Kounye a la, vin fè yon gwo, gwo zen nan konpayi, gen k fè pil dezòd. Konsa, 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 voye anpe ale. Bon, yo vin voye tout Ayisyen ale, gen nan travay ki pa pran Ayisyen ankò. Genyen ki pran kout ba, sa yo rele, nan mòd Rodrigue Milien. Gen de kout ba yon jèn gason pran, jis ou mwen antre anba tè, ou pa gen dwa fè moun ankò. Genyen kale yo rive Meksik. Lè yo rive Meksik, yo fèmen nan prizon. Yo voye yo tounen Ayiti. Majorite retounen Brezil pou yo tounen nan menm travay. Yo pa pran Ayisyen nan travay ankò. Sa vle di ti Ayisyen ki te ret nan travay Brezil yo, si pou yo pran yon Ayisyen nan travay, se ou menm ki, si w nan yon travay, w ap byen travay, ou ka fè plas pou yon konpatriyòt anndan kote w ap travay la. Èske w konprann sa m di w la? Bon, Ayisyen kounye a nan lakou Brezil te vin an difikilte pou jwenn travay imedyatman m ap pale avè w la la jiskaprezan mit la pa janm soti nan tèt brezilyen yo kote ke yo preske pa pran moun nan travay konsa konsa jan lontan depi w parèt yo pa bezwen rekonèt yo pa bezwen konnen si w se blan si w se ayisyen yo pran w nan travay. Men kounye a pa gen bagay konsa se fòk ou gen yon fòk yo edike w pou gen yon moun anndan pou jwenn travay. Epi moun yo mande depi oparavan dezyèm kesyon. Ti Gawo Lajan depi lakou Brezil Cuiabá Mato Grosso nou konn sa l ye deja. M ap ba nou enfòmasyon se yon ansyen m ye nan peyi a. E fò m ba nou enfòmasyon yo ti mesye. Bon pou fi menm. Depi oparavan, fi pa t janm jwenn travay Brezil fasil. Sèlman nan travay vyann nan, nou konnen sa deja. Sa depan de chans moun nan. Ou konn Ayisyen gen k pati ak ti tchantchan yo, sa yo rele wonga yo. Depi yo parèt, yo pa menm konn se fi. Depi fi a parèt, y ap konn se gason li. Si yo pa pran fi, depi fi a parèt, l ap vin yon imaj gason. Lè yo fin pran l, y a konn se yon fi yo pran. Se natirèl, nou konnen ki sa Ayisyen ye. Bon, pou n antre nan koze a. Fi yo sa fè yo preske pa t pran yo nan travay, se premye fanm ayisyèn ki te antre nan travay Brezil yo. Te gen yon afè ki bagay ki rele seguro desemprego. Seguro desemprego. Depi moun nan fè 6 mwa nan travay la, depi l soti y ap ba l 3 mwa moun nan ap chita lakay li, leta ap peye l. Bon, Ayisyen kòmanse depi yo fè 6 mwa nan travay, yo sòti. Ayisyèn yo. Te, katriyèm kesyon fè ke yo pa pran preske fi nan travay, yo pran fi wi, men preske. Se kòmsi, Ayisyèn nan depi l te gentan antre nan travay la, apre yon mwa l gentan vant gwo, sa yo rele ansent lan. M konnen depi w marye, ou ansent. Depi se bagay w ap pran anba chal, Ou gwòs. Depi se moun mari paw poko marye, ou vant gwo. Ok. Bon, m pa bezwen konnen si se ansent, se lòt, se lòt bagay, m pa konn. Yo gentan ansent, sa vle di depi moun nan ansent, li preske pa travay ankò. Li travay, men tanzantan fò l al lopital, epi konpayi a, depi l te fin kontrata w pou te travay la, se travay kounya, depi yo antre nan travay, yo ansent, kounya yo preske ap pran ti minim ayisyèn nan travay. Bon, sa pa pwoblèm, jiska prezan la, restoran yo toujou pran ti kèk ayisyèn, men kounya yo sou men yo preske pa fè pitit ankò, paske lè yo te vin Brezil, se pitit majorite. Pa bliye like, e antre nan chanèl YouTube Gwo Koze Promo, w ap jwenn Ti Raoul Lajan depi lakou Brezil k ap pote bon jan enfòmasyon pou nou depi lakou Brezil la. Epi abone ak chanèl la silvouplè. Nou pa mande w lajan, nou pa mande w anyen. Se annik parèt peze ti klòch la. L ap tout videyo m lage yo, w ap jwenn yo an premye. M pa bezwen konnen ki nasyonalite w, depi nou se Ayisyen, depi w se kèlkeswa moun ke w te ye a, abone avèk chanèl la. Tanpri silvouplè. Tanpri silvouplè map pote men sa kap tout bagay kap pase nan lakou Brezil map pote tout enfòmasyon pou nou. Gen yon ayisyen ki te mande m kòman pou l fè pou l jwenn viza Brezil la. M pral fè yon lòt videyo sou sa. Gen youn ki te mande m konbyen kòb ke ou ka touche lè w vin Brezil. Sa son lòt videyo ke fòk m ta fè paske tout moun pa gen menm pwofesyon. Ou gade nan pla men w pa gen yon tout dwèt yo gen yon longè. Manti m fè? E m ta vle kon fè patizan konpatriyòt mwen konprann. Brezil se pa anpil kòb nèg touche prèske. Espesyalman moun ki pa gen pwofesyon yo depi Ayiti yo ki rele ajudante la, moun sa yo ka touche nan 1500 reais nan maksimòm. Ou tande? 1500 reais la ka ba w 350 konbyen dola oubyen 300 sa konsa. Mwen pa fè nan tèm sa. Nan nivo sa l ap ba w ti kòb sa. Se pa gwo kòb mezanmi. Men lè w gen pwofesyon, se yon lòt bagay. Ou konprann? W ap touche lajan. Brezil depi tout sa w aprann, w ap travay sou li, w ap.